M pa ka pastè pou m nan ofrann. M se pastè, m pa trezorye. Men m pa pale avè m la non. M konnen mesaj sa yo fè di mal, men yo mèt rayi m. Moman pa lòt ke travay pou al travay. Kisa m di Rema? Moman pa lòt, kisa m di? Travay pou al. Mèt rayi m, pa vle wè m. Ou mèt choute sou mwen, m pap ba w repons. Ou mèt pale, ou mèt di m tout sa w vle, m pap ba w repons. Ni m pap joure w, ni m pap vin sou chè a la, pale w mal, min, etsetera. Non. M ap preche w levanjil la. Kisa m di w? Travay pou w al. Moman e sa l ye. Kisa m di w ankò? Travay pou w al. Menm jan fidèl la. Pastè a tou se yon fidèl li menm jan avèk tout fidèl. E sa yo pa montre nou an. Le pasteur, il est un fidèle avant tout. Le grand pasteur c'est Jésus. Pa gen moun la ki enpòtan kon lòt moun. M pa enpòtan pase w. M pa enpòtan ke mizisyen yo. M pa enpòtan ke kè d'adorasyon. Nou se yon sèl. Chak moun ap fè travay pa yo. Frape men w rèman. Tout moun ka al travay. E m ap pwofite m di sa ankò, pa okipe okenn moun k ap fè pwogram, ap vin distribye anvlòp, fè grimas. Pa okipe okenn moun. Ou vin legliz, vin adore. Epi toujou fè yon priyè, di Senyè, pa kite yo touche kè m avèk kont ak bèk ak awont mwen an non. Pa kite pawòl rantre nan kè m. W ap vin fè m sansib la non. Fè m bliye pwojè machin mwen an non. Atansyon, tou fè priyè w davans. Gen nèg ki fò nan sa. Yo ka fè w bliye sou ki machin ke w pral peye. Amèn legliz la la. Ka sezi wè se lè w sot la w ap kriye. W di, oh, gade machin sa m pral peye mezanmi. A kisa m pral peye kay la? Kounye a w ap rele yon frè, yon sè, kounye a voye yon ti kòb pou w, zèle yon ti kòb, zele yon ti kòb. E grimas yo ye. M rele sèvant lan, m di l yon bagay. M di, oh men, Bondye gen yon wout l ap fè avè w. M pa pale anpil kon menm. Se pa konsa, m se konsa m ye. M pa p rele yon moun pou m ap radote, kwè moun yo konn di. Gen foli pale, foli pwofesi. M wè l, m di, sèvant, ou gen de bagay w ap fè pou mwen. Kenbe sentete w. Kisa m di l? Kenbe sentete l. Gon diferans ant sentete e lafwa. La sainteté et la foi. E anpil moun pa rive sezi l. E koute byen. Wè sentete w, li diferan de lafwa. Sentete w, li atire prezans Bondye. Tande byen anchènman, tande byen. Votre sainteté attire la présence de Dieu. Lorsque vous êtes sanctifiés, Lorsque vous vivez dans la sainteté, ça attire la présence de Dieu. Konbyen moun ki la avè m la? Konbyen moun ki la avè m la? M di w ap kenbe sa pou mwen. Anndan pwofesi ke m fè sou lavi w lan, kenbe sa pou mwen. Si sa m di w pa fèt, w a sonje gon bagay ke w pa kenbe. Kèlkeswa pwo, kèlkeswa pwofesi yo fè sou lavi w, gon kondisyon. Gon jan pou mache anndan pwofesi a. Di l, la première des choses, c'est de garder votre sainteté. Paske sentete a, e son wòl, c'est d'attirer la présence de Dieu. Paske nan Esaïe 59, il est dit, la main du Seigneur, comment, n'est pas trop courte, ni son oreille n'est pas trop dure pour entendre, mais ce sont nos crimes qui mettent une séparation entre nous et notre. Mentnan, si m pa bezwen separe avèk Bondye, fò m ret dans la sainteté. Ban m yon amèn pli fò, Rama. Si le péché vous sépare du Dieu créateur, mais pour garder sa présence, il faut vivre dans la sainteté. Menm si se pa li m ap preche, rèb a m ta renmen w leve men w di sentete. Depi yon men pa leve la, m mete w deyò. Leve men w di sentete. Tout moun ansanm di sentete. Leve men w kriye di glwa, glwa, glwa. Ou pa konn wè gen moun k ap viv dans la sanctification, ou wè moun nan pov? Ou pa konn wè gen moun ki onksyon li se dèyè chire?